Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Jodi an lòt fwa ankò se zanmi nou La Belle Smithou nan yon lòt videyo. Videyo jodi an timoun se yon prank! Mwen pote yon prank pou nou menm jan m te pwomèt nou. Tip de videyo n ap jwenn sou chanèl la n ap jwenn prank tou. Ebyen jodi a mwen deside prank yon zanmi m k ap vin lakay mwen. Prank sa pral chofe timoun. Li gen pou l vin lakay mwen, li gentan rele m, li di m li deplase. Men nou te gen pou nou te fè yon videyo ansanm. Li di m li deplase pou l ka vin fè videyo a. Epi mwen di li mèt vini. Men lè l vini, m panse l prèske pou rive. M panse l prèske pou rive la. Depi l deyò a l ap rele m. Men timoun, kon l vini, m ap di konsa, m pa t vle di l sa nan telefòn, m te vle di l sa fas a fas. M pral di l manman m pa dakò pou m resevwa zanmi lakay mwen. M ap di manman m di konsa m pa menm konn tifi a, depi kilè m te gentan konn tifi sa pou m gentan antre l sou mwen konsa. Timoun prank sa pral chofe! Prank sa pral chofe, m pa konn kòman l pral reyaji, men m ap fè prank lan. M pa konnen kè m ap kase, m pa konnen timoun. Like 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 timoun si nou gentan panse prank sa pral byen pase timoun like ok timoun map tann li relem m pa konnen map tann li relem li dim li te dim li preske pou rive depil rive lap relem ok ok timoun sa son an twal ki nan menm sa poum ka bouche kamera depil vini li pap wèl epi map tou fèl vin chita la ok. Oh Men l ap sone. Alo? Wi, deyò a wi. Ou deyò a? E sèl m al ouvè pou li. M ap voye al ouvè pou ou. Wi. M ap voye al ouvè pou ou. Dakò. Ebyen ok. Dakò. Wi m ap tann ou. Ya. Li ap fini timoun. Kè m ap kase premye. Konnen se premye fwa m ap fè prank. Premye fwa m ap eseye. Mwen swete l byen pase. Ok. Konsantrasyon. Ouh. Ap konsantre m. Li rive? Bonswa, bonswa. Oh, vini pitit. Kote manmi Simone? Manman m la, l ap dòmi pitit, chita non. Oh my God. Dat sa pitit, w ap vin fè videyo a, kounye a w resi rive a. Sè m, sè a te voye m al nan ri la pou li al achte poulet. Ah, wòch li yo tout jounen ap voye ou menm sa. E poutèt sa m pa ka wè. Chak yo bezwen w, yo toujou gen yon voye, yon voye, yon voye y ap voye w. Ti moto a yo wè w genyen an. Tèt chaje. Epi pitit m gon bagay pou m di w la. Kot manmi Simone? Kot manmi Simone? L ap dòmi? M gen bon ti jou la depi m pa wè sè a wi, sèvant lan wi. L ap dòmi. M gon bagay pou m di w, m pa t vle di w li nan telefòn. Epi m te di konsa, kòm ou te gentan di m ou nan wout pou w vini. Epi, ou gentan fè m cho la wi. M pa renmen lè moun di y ap di m bagay di. M pa renmen pran non. Epi m gentan di pitit, m pral di w sa, m pa t vle di w sa nan telefòn. Ou konnen pa tout bagay ou ka eksplike nan telefòn, si m ap tann ou vini. M pa konnen si w ap fache, kòman w ap pran l paske m se yon moun m pa rayi tanperaman w. Depi lè m vin Brezil, se mwen, se avè w m te ka fè zanmi, bagay sa yo men sa k pase a, e pa mwen menm. Wi, mwen menm si m te wè w nenpòt ki moun, m pa t ap janm, paske mwen menm m pa yon moun ki renmen fè zanmi, w ap wè m fè tout tan m Ayiti se yon kouzin mwen m ye. Yon kouzin mwen li k zanmi m, li k tout mwen, m pa fè zanmi. Menm lekòl m ye m pa fè zanmi. Ou konprann e sa fè m te di m vin Brezil tou, m pa nan bagay zanmi. E sa fè tou wè m vini an se sèl ou menm a Dialand, mwen plis alèz. Men m kòmanse pè la wi paske mwen m pa renmen nan e depi lè m vini an sè a di konsa piga m fè nenpòt zanmi paske pou m pa nan cho paske bò isi a. Ebyen, e konsa ou sot Ayiti, nou pa t sot nan menm zòn. Menm si ou menm ou soti Machan, Machan, Gonayiv, menm Latibonit la, men n pa t rekonèt, se isi a nou vin rekonèt. Ebyen, di m non pitit, m pa konn tout literati sa. M ap di w wi, men m pa konnen kòman w pral pran sa. Èske w ap fache, èske w p ap fache, men m ap di w. Ouf! Ou konnen m te rele w pou nou te vin fè videyo a. Kounye a pandan m te rele w pou m vin fè videyo a epi m konnen depi m gen moun k ap vin lakay mwen fò m di manman m sa. Kounye a m di manman m gen yon zanmi m k ap vin lakay la, li di kiyès? M di Fida. M konnen w te ou konn abitye vin la, ou zanmi m, manman m konn pale avè w, li pa konn ba w move jan. Manman m konn ba w move jan? Manman m pa janm. Blag, depi sa k fè m toujou ap di m ap vin la pou sè a ka fè m ri. Kounye a pitit, m di m vin, m ap, m gen yon zanmi m k ap vin la, n ap vin fè yon videyo, m pa konnen kisa k pase nan tèt li, li di konsa, oo. Li mande m kiyès, m di ou menm, li di konsa, oo, li pa resevwa moun lakay mwen, li pa resevwa moun lakay li, depi kilè m te konnen w pou m antre sou w konsa, oo, koupe l sa sèk. Wi pitit, m pa konnen, m konnen, m pa konnen. Epi otrejou lè w te vini la, ou te fè yon pil bri, m pa t vle di w sa, paske m t ap di w sa wi, mwen m pa janm nan ipokrit a moun. Si yon moun ou fè m yon bagay, wè m pa di w anyen, konnen m pa pran sa pou anyen. Mwen m pa t pran sa pou anyen, paske etandone mwen menm tou, lè m al lakay ou, m tèlman fè kò m, m fè kont bri m. Men m pa t pran sa pou anyen, men manman m se yon moun diferan, manman m di konsa, o w te fè twòp bri la, kounye a pitit li di konsa, o dènye fwa, otrejou lè w te vini la, dènye fwa w vin la, ou p ap resevwa moun lakay mwen, si m bezwen resevwa moun pou m lwe kay mwen. M pa konn kòman w ap pran sa. Men bagay la fè mal. Jan m alèz a manmi Simòn sa, lè m vin la se toutan ri m rete. Depi m pa vin kot manmi Simòn nan m pa ri prèske. Tèlman l ap ban m blag. Li tout legliz la depi wè nou ansanm. Epi sa k dwe pase manmi Simòn nan? E malchans wi. Depi w legliz, ou pa ka pa jwenn, gon seri de bagay ou pa ka pa jwenn yo sou wout ou menm. E plan dyab la. Ou pa ka di, oh, oh, sa a te gentan plan dyab la? Wi, plan dyab la paske. E pa tout bagay, nou gen sa pou defo, kèlkeswa bagay, te mèt se nou menm ki antò, te mèt se pa nou menm, te mèt se pa ou menm ki antò, ou di se plan dyab. Ebyen Satan gen chay l ap pote. Plan dyab la. Nou gen sa pou defo. Plan dyab li, antouka mwen ale. Plan dyab la, mwen m pa di w sa pou anyen non, m pa di w sa pou anyen. Non, nou pa ka di nou gen sa pou defo, ou pa ka di nou gen sa. Non, ou ka di yon lòt bagay, men ou pa ka di plan dyab la. Antouka madanm, m ale. Tout bagay, oh oh. M pa di w ale non. Gade, m tèlman swaf dlo, m tèlman prese. M rive nan yon lè la, m achte bagay la vit vit, m pot bay sa. Menm dlo m pa gentan bwè lakay mwen. Pou m prese pou m vin lakay ou. Non, m pa bwè dlo ankò. M pa bwè. Sa m di w la, la Fida. Non, m pa bwè dlo ankò. Ou kòmanse fè m nève. Lè fini ou di m oh nou gen sa pou defo ankò. M ale. Oh oh, Fida m pale w. Estaline vin al ouvri baryè a pou mwen. Estaline poko ale. Fida m pale w. M di w sa, men paske m pa ka kenbe bagay la nan kè m, manman m di m sa, m di w sa. Men n ap toujou fè videyo a. M gentan achte tout bagay pou n al fè videyo a. M gentan achte piman m, men li pran pa fè videyo a. M ap tann ou. Ou mèt chita. Ebyen na fè, m pa konnen, nou pa nan bagay sa ankò, m pa wè men chanèl mwen la, m pral delete paske m pral, m pa nan bagay sa ankò. Ou fache Fida? Wi m pa fache. Epi jan w fè m pran pòz. Mwen jan m sou nou a, pou moun ap di m vin fè bri lakay yo, mwen menm depi m rive lakay moun menm bri m pa fè, m tou fèmen fèmen. Kounya pou di, lè fini ou di nou gen sa pou defo ankò. Non, m pa di w anyen non, ou di konsa plan dyab, tout bagay se plan dyab. Te mèt se nou menm ki antò nou di se plan dyab. Sa t ap pote pechay. Men oh men sa m gentan wè son plan dyab li paske mwen m te vin la m pat nan m pat nan fè bri m pat nan bagay pou m wè w di m fè bri anndan kay moun yo. Men ok sè m nan m pa gen anyen avè w, m pa gen m pa gen anyen avè w, m pa gen anyen avè w. Tètè vin al ouvri baryè a pou mwen m kale. Se jis m pa konnen. Bwè bwè dlo a. Epi antouka e pa dlo m met nan, ou te sipoze di m sa depi lakay mwen e pa dlo m met nan moto a m vin la non. Ann ale Tètè. Vin al ouvri baryè a pou mwen Tètè. Timoun nan ale. M pral rele l, m pa konnen kòman l ap reyaji nan. Tètè vin al ouvri baryè a. Vini Fida, m ba yo Fida. Oh, sa pou fè m? Vin pale w. Kite m tande Smita, kite m tande. Vini. Vini ou bay m pral di w piti. Non Smita, m bezwen ale. Non sa Vini, vini, oh, vini Fida, sa Wè si sè a konn sa la, m pa ka fè blag avè w. Yon blag m ap fè avè w. Ki blag ki sa? Gade la. Sa l ye la? Sa w wè? Ban m retire l, ban m retire l. Oh, m pa kwè li kont, paske m pa konn abitye kont mwen deja. Oh, m pa renmen si bagay sa. Epi plis m konn. Sa, m pa di w m t ap prank ou? Sa m te di w? Èske m pa di w m pa prank? Di non m ye wi. M konnen moun pa ka prank ou. Team kiyès? M pa renmen, m pa renmen. Team kiyès? M pa renmen, m pa renmen bagay prank. M pa renmen vre non, mwen m tou sa deja. Relax, relax. Ou konnen, jan manman m pa t ap janm di yon bagay konsa. Jan manman m te konnen manman m pa t ap di. Tout timoun, chak mwa m vin la, se nou menm manman ap toujou ba w konsèy, nou menm ni dyalòg. Ou te gen pou kwè bagay manman m di, oh oh, manman m kòm tankou yon manman pou ou panse manman m t ap di yon bagay konsa? Gen de bagay ou pa pran non. Se pa ti kriye m te pral kriye lakay la la vre non. Bon ti ri. Non m pa pou ri, m gentan fache, fache a gentan twòp pou mwen. Di Team Smithou. An an, pa nan bagay. Team Smithou. Oh. Pa nan bagay. Ou pa sipoze fè m sa Smith a. Relax pou m ka fèmen videyo a paske l deja long. Relax. Ou gentan fè m redi leve. Mwen mesye jan m sou nwa, jan m pa renmen zanmi pou di m gwo bagay sa. Fida ou janm panse manman manman mwen Simone ta fè yon bagay konsa? A tou moman wi. Ah Fida, ou fè m sezi. Ou menm ki kwè yon bagay sa? Di Team Smith ou pou m ka fèmen. Antouka Team Smith ou. Ok guys, se la nou mete fen avèk prank lan. Si nou renmen prank lan timoun kite yon kòmantè pou nou di m kisa n panse de prank lan. Èske prank lan te byen pase? Team Smith ou. Bye bye.